Bon, w konnen, n ap panse pou tout bagay, ou konprann? N ap gade kòman tout bagay ka fèt, frè m. Yeah, yeah. Apre sa, di m non, sa nèg yo genyen? Bon, mwen nan zòn mwen ye la, e papa, m ap fè yon ti mache la, ou konprann? Sa fè m fè yon ti nivo la. Ban m di w, talè, talè, talè m ap rele w baz, talè. Ha, ou sezi! Ou pa t panse n t ap kwaze? E sa k pase? Non, ou pa bezwen pè non, ou mèt vin. Jeff te gentan pale avè m, ou mèt vin. Vin kanpe la pou n pale. E ban m di w wi, w a eskize m tande, pou sa k te pase a. Ou sonje dènyèman jan m te aji a? Wi. So, Jeff te kwaze avè m, li te pale avè m, m te esplike l kòman sa te pase. Men e pa t fòt mwen tou. E paske pandan m te Ayiti, m te toujou tande nèg yo ap di konsa ke, depi w parèt Sendomeng, ou toujou ap jwenn bouzen sou twotwa. Èske w konprann mwen? Kounye a mwen menm m te wè w, e sa k fè m t al adrese w konsa, men e pa fòt mwen, tande cheri. So m panse w a eskize m, tande, mil eskiz. Ok, pa gen pwoblèm. Ok? Ok, pa gen pwoblèm. Ok, e se bò isi a w rete? Wi, m rete tou prè a. Oh. Pase m toujou, depi m bezwen w vre m toujou wè w. Gade, wè si Jeff pa t pale avè m la, m t ap byen jwenn avè w la. M wè sa wi, m wè sa wi. Ok. Bon m di w, ou ka ban m nimewo w? Ebyen ok, ok. Pou m ka rele w, ou pa bezwen deranje non. Wi. Ok, mete l la. Mete l. Ki non? Ou konnen m pa t mande w non an joulè bagay la? Non pa m se Estrella. Ok. E, Estrella difisil wi, make l mwen pito. Ok. Ebyen ok, m ap anrejistre l. Ok. Ok. Ebyen, n ap pale aprè. So, m ta swete rewè w ankò. Ok, mèsi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Alo? Wi, kòman w ye? Wi, eskize wi, pa di m twò cho non. Kijan bagay yo ye? Ou te gentan pale avè l pou mwen an? Bon, m ta pral rele w kounya la, ou konnen m fèk antre, m t ap fè yon ti repoze m avan. Ou konprann? Bon, ban m esplike w. Mwen te al kot misye, mwen pale ansanm avè l, men tou, li esplike m anpil bagay ke lè w t ap pale avè m nan ou pa t di m sa yo. Enben, ban m di w, ban m di w, silvouplè, Bondye t ap beni w. Eseye fokis sou li. Eseye pale avè misye plis pou mwen. Paske imajine w byen, m pa vle sa rete konsa. M pa vle sa fini konsa pou mwen avè misye. Eseye plis pale avè l pou mwen, pou wè kijan l te kapab ede nou jere sa, silvouplè. Yeah, m still toujou, m toujou konte sou ou wi. Wi. Wi, wi, wi. Ou pa, wi, ou pa bezwen enkyete w. M ap kontinye jere sa, ou pa bezwen pè. Enben ok, ben mèsi, enben m ap tann repons ou. Sorry si m te deranje w, padon wi. Enben ok, dakò, mèsi. Ok. Shit. Jeff fè avè m vre mesye. Ya, kouz, men m ap vini wi. Ay, ay, ay. Kouzen. Kouzin mwen bèl vre, mesye. Ki bò m ap voye w? Bon, nenpòt bò, kouzin. Nou pa janm pa bèl, kòman w ye? Mezanmi. Byen. Anfòm, bon, nou la. M wè ti vizaj a pal wi, sa k pase? Bon, ou konnen. Ann ale, ann ale. M di w yon bagay, ou pa reponn mwen non, kouzin. M wè vizaj la yon ti jan pal, sa k pase? Sa w genyen? Pale avè m. Pale avè m, pale a kouzin w. Sa k genyen? M pa konprann ou menm. Nou pral chita pou nou pale, bon, m panse n ap pale pi byen. Si gon bagay di mwen kouzin. Mete m alèz kouzin. Si gon bagay di m. Ann ale a. Antouka. M fèmen. Fèmen l ankò kouzen, silvouplè. Ok. Bon, kouzin ann pale non. Ou di m ou pa ka tann demen si Dye ve pou m vin kote w. M panse fòk gon gwo pwoblèm kanmenm. Eksplike m, pale avè m. Bon, w a ekskize m dèske m fè w deplase a lè sa. Se pa abitid, men franchman m pa t ka tann demen si Dye ve pou m te eksplike w sa k pase an. Ok. Kòm ou ka remake, Youri poko antre non. Youri poko antre? Kòman poko antre? Sesi, m pa konnen si l ap dòmi oubyen si l ap antre. Dòmi sa vle di yo konn dòmi deyò? Oh, souvan. Ok. Kouzen, se vre m pa renmen kòmsi foure, kòmsi nenpòt ti bagay ki pase nan relasyon m ap rele moun rakonte, men sa resi twòp pou mwen, kòm se ou menm avèk tonton nan Youri te prezante m, m oblije rele rele w pou m eksplike w sa k pase a. E depi lè kouzin mwen k te la a, ou sonje l? M te sa m te fè w fè konesans ansanm avè l. Kouzin ou an ki rele Denika. Ok, Denika, Denika. Depi lè kouzin mwen pa la a, Youri chanje avè m konplètman. Sa vle di depi lè l kite la Youri. Chanje. E l menm arive dòmi deyò. Toutan. M pa konnen Youri gen tanperaman sa poutèt sa w ap di m la yo m wè e pa bagay kòmsi ki sanble Youri ditou ditou paske sa pa stil Youri menm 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 menm. Dòmi deyò non sa pa stil Youri sa pase. Ebyen sa k pase. Menm lè pa gen travay li pa fè jounen la, menm lè gen travay li pa la. Sa vle di se yon moun ke m pa gen kontwòl li nan kay la ditou. Bebe, kijan vant lan ye la? Ou konnen n ap monte. E pou bèso a, kilè nou pral achte l? Ah, n a gentan pale de bèso a. Men cheri ou konnen e timoun nan k priyorite nou pou konnya. Oh wi men timoun nan oh li ka fon ti tann, nou poko bezwen pale de bèso a, gen lòt bagay ki gen lòt bagay ki pi enpòtan ke sa. Wi m konprann cheri, men yon bagay, m pap ka dòmi la aswè a non. Kòman sa? Oh 3 nwit, 4 nwit, Pa fè m bagay konsa, m pa renmen lè w ap kontwole a non. M oblije kontwole. M Pa fè m sa, kòm ou pa ka dòmi la. M konnen w pa renmen lè m pale de sa cheri, men m pa ka kite madanm mwen lakay la. Ok, kiyès ki madanm ou an? Sa Vava e madanm ou, e mwen menm sa m ye pou ou? Ma chérie, ou pa bezwen pale de sa, jis relax. Ou wè, ou pa bezwen poze kesyon. Non, pa fè sa. Bon, dayè m la avè w, e pa avè w m la? Wi, men fò w dòmi. M pap ka dòmi aswè a, m gen tan Lè fini tou, m pi frajil ke Vava wi. Vava gen timoun nan vant li. Vava pa gen timoun nan vant li, e mwen gen timoun. Enben, e sa k fè m ap ba l afeksyon anvan m ale. Ou wè m vin bay timoun nan afeksyon, m ap ba l pil afeksyon anvan m ale cheri. M pa ka dakò sa, ret dòmi. M pa konnen demen si Dye ve oubyen aprè demen, ok. E gon seri de bagay k ap pase. Menm sou Carnel, se yon bagay m pa vrèman renmen fè. Kòmsi bagay sa, franchman, chak lè m. Men kouzin, talè, talè, talè. Chak lè m sonje bagay sa, kòmsi chak lè m panse ak bagay sa yo, sa tèlman ban m anvi. Men kote ba, kòmsi, kote bagay sa sòti menm, kòmsi. Men, m ka di w sa, mwen kwè nan mwen, m pa konnen sa estil Youri ditou non. Mwen menm tou. Kote bagay sa sòti menm? Ebyen vwala. Lòm chanj a tou moman. Men èske ou pa pale a Youri menm? Ou pa pale avè l? M poko pale avè l non. Lè l dòmi nan lari konsa kòmsi m panse li gon eksplikasyon pou l ba ou, sa k pase, sa l di w? Kisa l di w? Bon, premyè fwa l te dòmi nan lari, l te pran yon pretèks. M te konprann, bon, m te eseye analize sa l di an. Sèt fwa si, li pa ban m ankenn eksplikasyon. Konprann? Kounye a, se mwen k ap reflechi, m ap di, lè l sòti, l pa antre, m ap di, èske se bon pwoblèm li genyen? Èske se si? Èske se la? Li pa rele m, li pa antre. Wè? Menm sou kanè, kòmsi kòb ap plede disparèt tanzantan. San eksplikasyon. San eksplikasyon. Bagay ki pa janm konn fèt. Premyè fwa. Bon, mwen menm m pa twò gen moun nan Sendomeng, se kouzin mwen an m genyen sèlman. M te ale, m eksplike l sa. Kiyès? Kouzin ou an ki pa la ankò? Wi, wi. Ou konnen, se li sèlman ki zanmi m, ki kouzin mwen, ki tout bagay. Donk se li sèlman m te ka rakonte sa. Aprè sa, se ou k fanmi Youri avèk tonton an. Bon, tonton an vrèman pa disponib. Men m panse, si w fè yon ti pale avè l pou mwen, l ap vrèman bon. Non, si se pou pale, m anfòm mwen. Dayè, sa ou pa t menm bezwen mande m ni menm, m konnen. Sa e dwa m sipoze rele Youri pou m pale a Youri, pou m mande Youri sa k ap pase l konsa, paske wa imajine w, jan bagay ap dewoule a la, ou di m Youri ap dòmi deyò, e Youri ap pran, e bagay sa se yon bagay m vrèman pa, m pa konn kote Youri sòti ak poutèt bagay sa pa tanperaman Youri, m pa, sa se yon bagay m pa konnen nan Youri menm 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 m ap pale la. Men di mwen, ou pa janm wè l? Bebe, ban m aswè a sèlman. M pwomèt ou demen m ap vin jwenn ou, dakò? Ma nan bagay sa mwen menm, fòk timoun nan jwenn lanmou papa l. E, an palan de sa, kot zanmi w lan? Ki zanmi? M pa janm wè l. Sa k te rele ankò? M kwè Dela, yon bagay konsa. Kote l? Mezanmi, mwen e pitit ki nan vant mwen ak zanmi mwen. M pa e zanmi mwen menm. M dakò avè w cheri. Wi, avè w ki zanmi m. Afè sa, ou vle w vle m rete la, m p ap rete aswè a non, m tou di w sa. Sa k fè w p ap rete menm Youri? Poukisa? M konnen w ap ban m pil lanmou kounya, men fò m ale. Fò n jere, tande bebe, fò n jere bagay yo ak ekilib, fò n pa kite tou vid. Lè pou w fè bagay la twòp, moun nan ka kenbe w. Alò Vava pa menm ba w regle anyen pou li menm. E sa w panse? E sa m wè. M pa wè tankou Vava menm bay sa valè menm non. Afè w pa dòmi lakay li. M pa menm wè l pale de sa avè m non. Ou si? Kareman. E ou k ap bay tèt ou pwoblèm. Men m ap fè pati pa m nan. Kit li pale avè w, kit li pa pale avè w, m ap fè pati pa m nan. Kouzin, de tout fason, fòk m ale. Paske l ap fin ta, m pa ka rete twòp, fòk m ale. Men, pandan m nan machin nan, m ap rele Youri pou m konn ki kote l ye. E ou mèt kwè nan mwen. M ap rele Youri. Bon, pou m byen di w tou, Youri se yon nèg tou ki kwè nan bagay pwojè l. Sa vle di, wi, se nèg ki gen dwa ap regle bagay pwojè li. Li vin pa vrèman, ou konnen nèg ki toujou nan laptop li. Bon, kouzin an nou, bon, fò m ale, paske li ta, men ou mèt kwè nan mwen m ap pale ak Youri. Nenpòt kote Youri ye a m ap pale avè l. Nenpòt kote. E aswè a la menm fò Youri dòmi lakay li. Ou mèt kwè. M vrèman dezole wi dèske m deranje w a lè sa a. Non, ou pa deranje, ou pa deranje kouzin. M sipoze la pou ou, e pa m ye. Nenpòt sa k gen an m ap fè w konnen. Men m pwomèt ou Youri ap dòmi aswè a lakay li. Ok, m ap rele Youri nenpòt kote l ye a fòk m jwenn li. Dakò, w ap fèmen pòt sa a. Antouka, pran swen tèt ou, kouche, ok? Dakò, mèsi. M pa renmen sa, w pa ka annik fon ti dòmi avè m? Rete avè m. Ma chérie, fò m ale. Lè w avèk yon moun, li renmen lè w kote l, li renmen prezans ou. E pi gwo bagay wi. Rete avè m. Ok bebe, pa gen pwoblèm. M ap rete aswè a. Men demen swa fò m ale. Bon ok, pa gen pwoblèm. M ap rete aswè a. Wouch. Ok chéri. E sa m renmen avè w. Gade wè l fon siy kè wè. Kè. Mezanmi. Kisa? Alo, kouzen. Ou bezwen m ijan? Enben ok, pa gen pwoblèm, m ap vin kote w. Kisa? Ki kouzen sa? Kouzen m ki rele m la, m ap kouri rive kote l, aprè sa m ap tounen. Wi, m ap kouri rive kote l, aprè sa m ap tounen. Ou tande? Sa w pral fè la? M pa ka ale tou? Non bebe, rete repoze w. Ban m kouri rive kote l, aprè sa m ap tounen. Tande? Non, m ka ale tou. M bezwen konn sa. Oh. Sa k pase? Bon m di w m ap tounen. Li bezwen m ijan, bagay familyal. M ap tounen aprè, ou tande? Bon, kòm se familyal, ok. Rete repoze w, mete w byen fre, m ap vini. Ale non cheri. M ap tann ou, ou wè kilè l ye la? Lannwit sa. Enben ok cheri, n ap wè talè la. Kouzen, sa gen la? Sa gen, monchè? Kouri m kouri rive la, men. Se sa, se mwen lè a. Lè a nèt. Lè a fòkè wi, men fòk ou te vini. Fòk ou te vini men. Menm lè se pa tout bagay n ap ka pale jodi a, aswè a la. Gen bagay se demen si Dye vle n ap ka pale yo. Men fòk ou te vini brother. Monchè men bagay yo anpil wi men. Bagay yo anpil men. E m vrèman pa konprann sa k ap pase konsa tou men. Sa gen. Vrèman pa konprann sa k ap pase men. Monchè fòk ou te vin kote m pou nou te pale kanmenm men. Yow. Tèt chaje men. Monchè m pa konprann menm. Sa k genyen? Tout moun anfòm? Tontonm tout moun anfòm menn? Monchè w konnen m t al lakay ou menn. Lakay la? M al lakay ou menn. Sa k te gen lakay la? Sa k pase? Wi, ou konnen menn. Monchè madanm ou ap soufri anpil menn. Madanm ou ap soufri menn. Madanm ou ap pale m yon ekip bagay menn monchè. Ou konn madanm ou ap soufri anpil. Sa madanm mwen di w? Monchè Youri, ou konnen menn. Men kisa? Ou konnen Youri. Ou konnen ou gon pakèt bagay w ap kache m Youri menn. Bon, se pou bagay biznis lan menn, paske chak jou m nan lari, paske ou konnen m te pale avè w de sa, lè nèg yo te vini an. Pil monte desann yo, se mwen pou ki jere yo. Sitou se jis monte pou n ta kana e la nèg yo ap achte tè pou yo fè bagay yo. Youri, ou konprann sa m di w la? M di w fi a ap soufri. Sa vle di, koz sa, ou oblije ap dòmi deyò chak jou. Chak jou w ap dòmi deyò, ou panse gen yon moun k ap aksepte sa nan men w Youri? Monchè, m konprann ou. Rebalanse bagay yo pou wè. Monchè, m konprann ou. Kounye a la, se chanje m pral chanje bagay pou m jere bagay yon lòt fason. Paske m pa ka ba biznis lan tout tan m. Vrèman, fò m ba madanm mwen tan. Ou sipoze chanje bagay yo paske fi a ap soufri menn. Fò m ba madanm mwen tan. Jan m di w la, m t al lòt bò a menn, m ap gade vizaj madanm ou menn, li fè m mal menn. Li fè m mal. Li fè m mal menn. Imajine w moun nan se fi l ye, gen bagay moun nan p ap ka aksepte. W ap dòmi deyò, moun nan ap toujou an dout. Ou konprann sa m di w la, moun nan ap toujou an dout. Lè w dòmi deyò, sa k di moun nan se nan bagay biznis ou ye menn? Ann fè yon lojik ete ou menm, epi li menm li nan biznis epi li sòti li dòmi deyò. Kòman w t ap ye? Kòman w t ap santi w? Monchè mwen konprann ou, monchè mwen konprann ou. Youri, Youri, chanje bagay yo. Chanje bagay yo. Mwen, mwen rele w pou w vin la, se paske m pa ka kenbe ankò. Alò, e pa tout bagay n ap ka pale aswè a la non. Demen, si Dye ve, nou gen lòt bagay pou nou pale ki plis enpòtan toujou. Li ta, m p ap ka kenbe w. Men Youri, madanm ou pa merite sa a. Ou wè fi w gen nan men w nan? Ou wè fi sa w gen nan men w nan? E pa tout moun k ap gen chans jwenn fi sa a. E sa pa egziste ankò. Lè w wè ou jwenn yon moun ki vle viv avè w, ki renmen w, tout sa w ap fè, li kenbe la avè w, e ou raple w, ou raple w byen, se pa yon moun ki dèyè lajan w ye menm. Se pa yon moun ki dèyè lajan w. Madanm ou se yon bon fanm li ye. Sa se yon moun ki te la pou ou menm. Ou wè sa m ap di w la? Li ekri. Kenbe l la. Ou wè sa w ap fè a? Li pa merite l. Monchè kouzen. Li pa merite l. E m ap di w mèsi pou konsèy ou ban mwen jodi a paske imajine w byen, pandan dènye jou sa yo, m prèske pa ba madanm mwen tan vrèman. Wi. M swete konsèy sa ou pran l ou foure l anndan tèt ou e w aplike sa m di yo. Se pa rete pou w di m mèsi pou konsèy la m ba w la. M ap redi w sa ankò, fi a pa merite sa paske l ap soufri. M al lòt bò a m wè vizaj madanm ou, yo ey! Non, li pa bon. Li pa bon. Li pa bon Youri. Enben kòm ou di l ta kouzen, ban m kouri al jwenn li paske depi maten m deyò, ou konprann. Li ta pou Youri antre lakay ou. Chérie, kòman w ye bebe? M la wi, jan w te kite m nan m la. Sa w gen la cheri? Kote w te ye la? Kote w t al frite la menm? Kòman sa? Kòman sa? Ou pa menm mande m kòman jounen m te ye. Kòman jounen w te ye? Depi kilè w te. E sa k nan tèt ou cheri? Depi m deyò e sa k nan tèt ou? Talè w serye? Non w pa ka serye. Se blag. Kòman sa si m serye a? Gad Youri avè m mesye. Ou sòti ou fè jounen w deyò menm on apèl ou pa ban mwen. Epi ou vin la bridsoukou epi ou vin talè. Cheri ban m esplike w. Ou gen tout rezon pou w fache ansanm avèk mwen. Paske m fè jounen deyò m pa ekri w, m pa rele w, ou gen rezon pou w fache. Kòm dabitid, dat ou pa rele ekri m ou pa rele m, dat ou ap fè sa, e premyè fwa w fè sa? Men kite m fin esplike w non cheri. Sa w gen pou w esplike m anyen ankò non. Kòman w vin ye avè m konsa? Men bebe w konnen m ap travay. Ou sonje okòmansman jan nou te byen? Jan nou pa t janm gen pwoblèm? Jan pa t janm gen diskisyon antre nou? Hein? Kounye a, wè sa k pase? Kounye a se dòmi w ap dòmi deyò, fè jounen deyò. Sa k ap pase w konsa? E menm kòb sa a ki te sou kanè w la, sa w fè avè l? Bon, cheri, ou gen rezon. Ou gen rezon nan tout sa w di yo la, paske se bagay mwen fè vrèman. Èske w sonje patnè mwen te prezante w la? M pa sonje. M pa sonje. Patnè mwen te prezante w pou afè apatman pou n ta ka nan, ou pa sonje misye? Sa k pase? Sa l genyen? Li te mouri ou bay fanmi an kòb lan? Non, non, sa k pase cheri? Se ke gon afè biznis n ap pale. N ap achte yon teren pou n fè apatman pou met nan Airbnb, etc. Pandan plizyè fwa ou wè m antre ta, se nan reyinyon m ret a nèg yo. N ap chache yon fason pou n jwenn prè. Ou konprann? M pa vle mete w nan yon sitiyasyon pou m ap chaje tèt ou avèk strès mwen, pwoblèm mwen. Jis se sa k fè m mete w odeyò de sa yo. Lè w dòmi yo osi, se nan reyinyon w rete avè yo, pa vre? Bon, lè m al, bon, si m al Punta Cana. Pafwa m konn soti, e kouri m kouri rive Punta Cana m tounen menm jou a. Ah bon? Depi kilè w te konn ap sòti ou pa menm rele m nan telefòn pou di m w ap sòti, e lè w rive kote a ou pa menm di m si w rive, si w pa rive a? Depi kilè? Depi kilè w te konn fèmen telefòn ou lè w sòti konsa? Cheri, cheri, tande. Fò, Lage men m, lage men m, en en. Pale pa, oh, tande, fò w konprann mari w, cheri. Si m soti, w al travay, m al travay, pa vre? Epi? M gon kout pat pou m kouri rive fè. M kouri rive fè l. E konsa l te ye avan? Lè konsa m pa bezwen nwi w nan travay ou. Avan e konsa l te ye? Sa vle di menm lè sa tou, m ap travay, ou pa ka rele m nan telefòn. Bebe, fò w konprann mwen. W ap fè retrè sou kanè, ou pa ka di m sa. Hein? Bebe, fò w konprann mwen. Se biznis nou pral fè. Pa manyen m. Non, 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 non. Wè la, se serye m ap pale avè w la la. M p ap fè lanmou avè w la, poze. Pou demen pou nou tout. Ou konprann? Si biznis lan byen mache, e l ap byen mache, se enterè nou tout. Ok, m swete sa w di a se vre. Imajine w, jan w renmen mete w bèl, lè kòb la fèt ou mete w byen bèl. M swete ke se biznis w ap regle vrèman ki fè ke w ap dòmi deyò antre ta e fè retrè tout jounen. Ok. Ok, men sa, men sa n pral fè cheri. Kounye a la, m ap eseye mete w okouran de tout sa m ap fè. Non, w ap fè m pale a moun nan pou m wè si se vre sa w di an. Non, mwen, m ka al nan reyinyon an tou, hein, pa vre? Poukisa m pa ka patisipe? Sa pa yon pwoblèm, cheri. Ebyen vwala, demen si Dye ve bonè nou prale. Sa w panse? Pa yon pwoblèm, cheri. Ou si? Kòman sa? Kòman sa, si m si? M di w nou prale, ou di si m si. Dakò. Men piga lè m leve m wè w disparèt epi lè m tande w m rele w ou pa la. Ok. Wè. Bebe, ou di pou m mennen w, m ap mennen w. Ou pa bezwen eksite ankò, ou konprann? Ou pa bezwen fache avè m ankò. Nou prale. Sèlman m ap avèti misye ke w ap vin nan reyinyon avè m. Ou dakò? Youri. Èske w dakò avè m, cheri? Youri. Franchman. Ou mèt antre wi. Ann antre. Ou pa fin pale, ann antre. Baz, frè m. Sa ki la baz? Kòman Monchè m bezwen w frè m. Monchè, ou konnen m konvèti. M konvèti e m pa vle kòmsi pou m nan ènmi avè moun. Petèt si jamè m te gen yon ti pwoblèm ansanm avè w, jodi a m mande eskiz pwoblèm lan fini. E m ap di w sa tou. Sa e preche w ap preche m la menm jan a dènyèman an la? Non, e pa sa frè m. E m ap di w sa tou, ou konnen Jeff se frè m li ye tou. Ok? Jeff se frè m li ye. E m ap mande w tou, ou menm, ou ka fè ti pale avèk Jeff pou mwen. Pase moun legliz yo di m mande m pou m mache mande tout moun mwen gen pwoblèm avè yo padon. Pase yo fè m konprann ke si. Si m pa mande moun padon, m ka pa ka al nan syèl. M konnen ke ou padone m, e sesi. Fon ti pale avèk Jeff pou mwen tou, frè m. Antanke, Jeff se frè m li ye, m ap di w sa byen. Mwen gen bon relasyon avèk Jeff depi lontan. E si pa yon moun m ka janm bliye nan vi m. Frè pa m nan. M mande w padon. E sesi, eseye fè ti pale avèk Jeff pou mwen, frè m. Apre, dènyèman, kòmsi ou te bwè oubyen kòmsi sa k te pase menm? Non, e pa sa, frè m. Bib la di konsa, Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Sa vle di ke tout bagay yo pase deja, kounye a tout bagay yo son lòt nouvèl yo ye kounye a. Ok, wi, m ap eseye pale ansanm ak misye, men m pa konn si misye ap aksepte non. Men frè m, konsyaman ou pa gen okenn pwoblèm avè m nan travay la? Ah mwen, m pa janm gen okenn pwoblèm ansanm avè w non, men sèlman e la konsa n ye, bagay kòmsi m pa t ap janm kite w kòmsi frè Jeff yon bagay mal, ou konnen. Kòmsi nèg la e la li ye bagay kòmsi bagay sa yo menn, so m pa konn sa k te pase w menn, m wè kòmsi w t ap chire kò w bagay menn. Tande frè m, gen tout fason pou movèzespri antre nan tèt ou frè pa m. Tankou lè kounye a nou bò kote mesye nou konnen nou pa ka pale nenpòt pawòl, paske antanke yon moun ki konvèti se pa nenpòt pawòl ki ka sot nan bouch mwen, e pa nenpòt pawòl m ka tande tou. E frè m fò w konnen sa Bib la di konsa, ou peche aksyon, ou peche pale, ou peche panse. Sa di gen tout jan kòmsi ou fè peche. E frè pa m m ap di w sa, m mande w padon, di Jeff konsa pou l padone m. Paske m pa vle al pale avè l pou l fè m malonèt. Non kòmsi moun k ap sèvi levanjil kòmsi pa konn pran wont menn ou ka toujou pale ansanm avè l. So m ap eseye pale ansanm a misye kòmsi pou m wè sa l ap di m apre sa ma fè w konnen nenpòt bagay la ou konprann paske dènyèman kòmsi ou te vini tè an bèt menn wè sa m di w la menn. Non. Antouka menn antouka menn kòmsi Sa se bagay pase. M byen tande antouka menn m byen kontan kòmsi si w al legliz kounye a menn ou fon lòt chimen menn kòmsi Wi m konvèti. li pi bon M konvèti m gon lòt chimen m ap swiv. Anben antouka menn m ap eseye pale ansanm a misye pou ou menn. M pral gad m wè si m wè misye menn m ap eseye pale ansanm a misye pou ou menn m tande sa misye di m ma gentan Enben ok sèvitè, pa gen pwoblèm non. Enben pa gen pwoblèm non. Antouka m pa t janm gen okenn pwoblèm ansanm avè w. Mèsi anpil wi menn, m santi m kontan menn, kounya m wè m alèz avè w, m pa gen okenn pwoblèm avè w, kè m lache, kè w lache. M kontan anpil wi frè m. Mèsi, Bondye beni w wi. Dakò frè m. Shit. Rive sou Jeff la. Fò m fè anpil moun pale a misye menn. Fò m fè anpil anpil moun pale a misye menn. E fò m al kot Mòy, fò m al kot Mòy. Fò m mande tout moun sa eskiz pou yo pale a misye mwen nòmal. Frè m. Wi, wi. Se mwen. E frè m, bon, m ka pale avè w? Non, mèt chita, m ap tande w. E ou konnen Bib la di konsa, lè choz ansyèn pase, tout choz vini yon lòt jan. Monchè, Jeff e frè m ou ye deja. M ap di sa, m konvèti, Jeff. Ou konvèti? Wi, m konvèti. Gade pouvwa fanm genyen, mesye. Gade pouvwa fanm genyen, mesye. Ou konvèti, wi? Wi. M konvèti. Ok frè, ok James, sa k pase menm? E legliz la mande m pou m fè lapè ak tout moun ke m te nan pwoblèm avè yo. Yo mande m pou m kite kè m lib. Legliz la di w konsa pou w fè lapè avè tout moun ki gen pwoblèm avè w, si moun yo vle.